Rezo Netflix la pou l ede w konprann e aprann tout dènye detay ki gen nan zafè teknoloji. Wèl, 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 wèl! Rezo Netflix. Rezo Netflix. E videyo sa se pou tout moun ki gen chanèl YouTube. Se pou ou menm ki gen chanèl YouTube, videyo sa trè enpòtan, trè enpòtan e l ap itil ou. L ap itil ou pou ou menm ki gen chanèl YouTube. Ou ka gen chanèl YouTube la, ou gen chanèl YouTube, ou gen kantite è de vizyonaj, ou gen kantite abòne, men w ap travay an ven. M pral montre w 5 bagay, 5 bagay ou sipoze fè sou chanèl YouTube ou a pou kapab reyalize rèv ou vle reyalize a. 5 bagay. Premye bagay la, li trè enpòtan pou ou menm ou ka gen chanèl YouTube ou wè w ap travay, w ap travay, travay, e poutan se an ven w ap travay. Premye bagay la, ou sipoze valide chèn YouTube ou a, ou sipoze valide l. Ou ka wè ou kreye yon chèn YouTube, ou kòmanse ap fè echanj abòne, ou gen abòne, ou gen kantite abòne, ou gen kantite è de vizyonaj, men chèn ou an pa valide, chèn ou an pa valide, sa koz ou vin ap travay an ven. Ou sipoze valide kont YouTube ou a davans. M pral montre nou kijan pou nou kapab fè sa. Premye bagay pou nou fè a se valide chèn YouTube ou a. Pou valide chèn YouTube ou a, m konnen tout moun gen Chrome sou telefòn nou, n ap lanse Chrome. N ap chèche kot Chrome ye, nou lanse Chrome sou telefòn nou. M panse videyo sa trè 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 enpòtan. Premye pwen an, trè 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 enpòtan pou ou kapab rive a atenn objektif ou. Fòk ou valide kont YouTube ou a. Lè ou ouvè Chrome, l ap ouvè konsa. Sa se si w poko janm ouvè Chrome. L ap ouvè konsa. L ap mande pou aksepte e kontinye. Ou fè l. Ou fè swivan. La, li mande pou konekte yon kont. Yon kont Gmail sou li. Si w gen plizyè sou telefòn nan, si w pa gen, l ap premye a k ap monte. La, mwen, mwen gen plizyè, m ap chanje. Ou klike sou ti ba sa. Tout kont ou gen monte, tout kont ou gen sou telefòn nan y ap monte. M panse videyo sa trè enpòtan, trè enpòtan. Swiv videyo a byen pou nou kapab fè l, pou nou valide kont YouTube nou an. M klike sou chèn m ap mete l sou li an, ki se Rezo Net Plus. Epi m fè asepte, sa k pase? Li monte. Epi m fè asepte. M fè asepte, tann li fè ti lan, tann mwen lan. L ap mache. Mwen swete nou moun ki poko fè sa, abòne sou chanèl la, abòne sou chanèl la, pataje videyo pou lòt zanmi nou ki gen chanèl YouTube kapab valide kont YouTube li a, pou l pa travay an ven. Fòk ou valide kont la, fòk ou valide l. Fòk ou valide kont YouTube ou pou pa travay an ven. Lè w fin ouvè Chrome, lè w ouvè Chrome nan, l ap parèt konsa. Chrome ou ap monte konsa. L ap ba w aplikasyon sa yo, w ap klike sou YouTube la. Kòm m wè l gen YouTube deja. W ap klike sou YouTube. L ap monte konsa. L ap monte konsa. Fòma sa se fòma telefòn. Se fòma telefòn. W ap mete l sou fòma òdinatè. W ap klike adwat anlè nan 3 ti pwen ou wè a. Klike sou li. L ap parèt konsa. W ap desann anba. W ap mete sou vèsyon pou òdinatè. W ap mete l sou vèsyon òdinatè. Ou klike sou ti flèch la. La, otomatikman, l ap chanje. Ou wè l vin parèt sou fòma òdinatè. Entènèt la fè ti lan, n ap kite l mache. Nou kapab wè kijan ou vin wè tout entèfas paj la. Tout entèfas paj la. Wi, m ap otorize. Telefòn mwen chaje bagay, li vin parèt lan. Li vin parèt lan. Nou kapab wè. L ap parèt konsa. Eben, nou prale anlè, anlè, adwat ankò nan ikon e chanèl nou a, ou klike sou li. Ou klike sou votre chaîne. L ap parèt konsa. Ou klike sou personnaliser la chaîne. Pral montre nou lè chèn nan valide ak lè l pa valide ki diferans li gen. Li vin parèt konsa, li vin parèt konsa, li montre tout videyo, tout entèfas chèn ou an. W ap klike sou menm, bon, ba ti zoom pou nou wè l, sou menm ti ikon nan ankò. Fò n fè l byen, tout sa n fè a se mach a swiv yo ye. Depi nou pa fè l, nou p ap rive kote m ap rive ansanm avèk nou an non. Kounye a n ap klike, lè nou klike sou ikon chèn nan, l ap parèt konsa. N ap klike sou kote ki make YouTube Studio a, nan ikon ki make YouTube Studio a. N ap kite l mache. L ap vin ba nou l konsa. Konsa, ban m ba l yon ti zoom pou n wè. N ap wè kote make modifier sous Google, état et fonctionnalité de la chaîne, créer une chaîne, afficher les paramètres avancés. Nou, sa pa enpòtan, nou menm n ap chwazi état et fonctionnalité de la chaîne. Nou klike sou li. La paj sa pou ouvè ba nou konsa. Nou pral wè. Premyèman, nou pap gade, n ap gade anlè a, chèn pa m lan, li valide deja. Chèn sa valide deja. Men m pral montre nou kijan pou nou valide pa nou an. N ap gade tout la ban tout bagay ke chèn nou an kapab fè. Èske nou gen avètisman deja? Nou kapab wè chèn pa m lan pa gen avètisman. Ou kapab wè tout bagay mwen gen sou chèn nan ki m deja, ki aktive deja. M pral montre nou tout bagay sa yo a. Ebyen chèn sa, li valide deja. M ap tounen pou m al aktive yon lòt kont ki poko valide. Se jis pou m kapab montre nou kijan pou nou fè sa. M panse li trè trè enpòtan abòne avèk chanèl la mezanmi, abòne. M ap pote yo videyo pou nou, paske m ta renmen nou chak rive atenn objektif nou genyen yo. M ap vin ak de videyo, plizyè videyo, a chak fwa gon bagay, m ap montre nou kijan pou nou kapab fè l pou nou fasilite. Ebyen, m rive la, m ap chanje chèn pa m lan. Si nou wè nou te gen l deja tou, nou gen plizyè chèn sou telefòn nan, nou ka chanje l tou, nou ka fè sa. Men sa m ap fè la pa twò enpòtan, se jan m pral montre nou. M te gen chèn ki se Rezonet Plus, kounye a m ap mete sou chèn Fò Libète a. Nou pral wè l. Li parèt konsa. M fè menm bagay m te fè pou lòt la. M klike sou ikon chèn nan. Lè fini m klike sou votre chaîne. Li parèt konsa. Wè chèn sa, se ke chèn sa pa gen anyen, li pa gen videyo, li parèt konsa. Men fò nou valide chèn nan. Lè l monte konsa, n ap klike sou, ban m ba l yon ti zoom pou nou wè. Nou klike sou personnaliser la chaîne. Toutan nou wè nou poko rive yon kote, yo mande nimewo telefòn nou, chèn nou an poko valide. Ou ka gen yon chèn YouTube k ap fonksyone, men chèn nan pa valide. Wè l ap parèt la konsa. Se yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan nan moman sa la, lè nou rive la. Wè la, ou ka chanje ikon. Ou ka chanje ikon chèn ou an. Ou ka ajoute yon lòt ekran de fon pa dèyè chèn nan, ke m pa t gentan montre nou sou chèn pa m lan. Ebyen, n ap klike sou ikon, menm ikon chèn nou gen n ap valide a. Nou fè l, l ap montre konsa. N ap klike sou ikon, ikon m ba l zoom. Ikon sa, n ap klike sou li. N ap klike sou ikon sa. Ki kote ki make YouTube Studio a. Mezanmi pa di videyo a long, pa di videyo a long. Se pou nou konprann sa k ap fèt la tou, se pou nou konprann. Pou nou konprann li, se pou nou swiv videyo a. N ap klike sou État et fonctionnalité de la chaîne. Nou kapab wè diferans ki gen. Kapab wè lè m te montre nou lòt la, ki diferans ki te gen. Tout lòt yo te parèt vè. E sila nou gen sa k parèt wouj e sa ki poko aktive. Se ke chèn sa poko gen anyen sou li. Ebyen pou nou valide chèn nan, n ap klike sou, n ap al anlè, agoch, n ap wè kote make valide a, nou klike sou li. Ya, trè, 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 trè enpòtan pou nou. Ban m ba l ti zoom pou nou wè. Ban m ba nou ti zoom, wè. Yo di w valide, validation du compte, étape 1 sur 2. Sa vle di ki gen 2 etap pou pral janbe la. Premye etap la w ap pran la. Yo mande w seleksyone peyi ou ye a. Sa vle di w ap chwazi peyi ou ye. Si w Ayiti, w ap klike sou ti sa, pou chwazi peyi ou ye a. Si w Ayiti, selon kote ou ye a, w ap chwazi peyi kote ou ye a pou w mete l ladan. Mwen menm se, m ap mete Chili. Met Chili. M ap ba nou ti zoom pou nou wè l byen. Epi yo mande pa kisa n ap resevwa yon mesaj. Èske se rele pou yo rele nou? Oubyen pa yon, oubyen y ap voye yon kòd validasyon pa yon SMS pou nou. E pa kijan nou pran l? Mwen m pi renmen lè se SMS yo voye a. M klike sou li. Kounye a yo mande w pou mete nimewo telefòn nan. Toutan w wè yo poko mande w sa sou chèn pa w la, chèn pa w la poko valide. Fòk ou valide chèn pa w la. Fòk ou valide l. Ebyen, ou klike, ou met nimewo telefòn ou an. M te deja gen nimewo telefòn sa deja, ki pa bon pou mwen. Ki pa bon pou mwen. M panse m te deja valide avèk chèn sa. Fò m ta twouve yon lòt nimewo. M ta twouve yon lòt nimewo. Kòman m kapab fè sa? Ok, m ap met menm nimewo a. Ki sou nimewo sa. Epi, m fè anvwa. Yo pral voye yon kòd sou li pou mwen. M ap tann kòd la monte. M ap met kòd la la. Men li, kòd la monte, nou kapab wè l. Mwen ouvè mesaj la pou m wè kòd la. Kòd la se 08 48 84. Ede m kenbe l. 08 48 84. M fè retou. Kòd la se, waw, waw, m bliye kòd la wi. 08 48 84, 48 84. Ou kwè se sa li ye wi. Fò m ta pral verifye. Ok. Ke l bon, ke l pa bon, petèt, depi nou rive la, yo deja mete kòd la pou nou, nou valide l. Chèn nou an ap valide, lè nou retounen, li p ap make menm jan l te make a, l ap make valide, l ap pral gen yon ti, wè. E chèn pa m lan valide, chèn sa valide. Fòk nou valide chèn nou an, fòk nou valide chèn nou an pou nou pa travay an ven, pou chèn nou an tounen yon chèn pwofesyonèl, nou k ap travay, mete videyo, fè yon pakèt bèl bagay, epi chèn nou an pa valide. Fòk nou valide chèn nan. E m panse, ou menm ki renmen videyo a, pataje l ak yon lòt moun, pataje l ak yon lòt moun, envite yon lòt moun vin gad videyo a pou l valide chèn nan, pou l pa travay an ven, mezanmi. Fòk nou fè sa. Fòk nou fè l. Se nou tout se chache n ap chache, ann ede yon lòt. Ann ede yon lòt jan nou kapab la. Si se fè nou kapab fè videyo a tou pou nou montre yon lòt fè l. Si se pataje nou ka pataje l, pataje l. Si se envite nou ka envite yon moun vin gade l, fè l gade l pou l kapab valide chèn li epi pa travay an ven. E sa se premye bagay m montre nou. Dezyèm bagay mwen pral montre nou, ki trè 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 enpòtan, paske nou konnen YouTube montre nou, YouTube mande nou pou nou gen 1000 abòne, e 4000 è. 4000 è de vizyonaj. M pral montre nou. E kisa m ta fè an premye? Kisa m ta mete pou dezyèm? Ok. M pral montre nou kijan pou nou kapab e kache kantite abòne nou genyen sou chanèl YouTube nou an. M pral montre nou kijan nou kapab kache kantite abòne nou gen sou chanèl YouTube nou an. N ap tounen. M ap fè l sou lòt chèn nan. Ki deja valide deja. M ap montre nou kijan pou nou kapab kache kantite abòne nou gen. Sa vle di nou mèt, nou ka gen kantite abòne, tout moun pa bezwen kantite abòne ou gen sou chanèl ou. M panse sa trè enpòtan. Trè, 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 trè enpòtan pou moun k ap kache kantite abòne yo gen sou chanèl yo. Tout sa yo, nou pa bezwen, m panse m fè l deja, m panse si nou gon sèl chèn, li pap, li lè l tounen li pap mande nou tout sa yo ankò. L ap jis rete kote l ye a. N ap klike sou menm ti ikon nan. Petèt, m panse ki pap twò difisil pou nou fè tou. Epi n fè chèn. YouTube Studio. Nou fè YouTube Studio. Mezanmi, ede yon lòt, ede yon lòt jan nou kapab. Ede yon lòt jan nou kapab. Ase la bon. Wè la, wè kijan m gen 1090 abòne. Abòne, m pral montre nou kijan chanèl la, kijan pou nou kache kantite abòne nou gen. N ap klike, n ap prale. M fon tounen. Waw, waw, waw. M tounen twòp, twòp. M tounen twòp, wi. YouTube Studio. Lè m fin klike sou YouTube Studio, l ap ouvè konsa, jan nou pral wè l la. Wè l, YouTube Studio. N ap desann, n ap gade anba agoch, n ap wè yon ti ikon. Yon ti ikon paramèt. M wè si m ka bay yon ti zoom. M bay yon ti zoom. Gade la, n ap wè yon ikon. Premye a nou wè a, n ap klike sou li. L ap vin monte konsa. L ap monte konsa epi n ap klike sou chèn. Nou klike sou paramèt avanse. Epi m ba nou ti zoom. Epi n ap desann. N ap desann. N ap fè yon ti desann. Men li. Ban m retire zoom nan pou nou wè l byen. Afficher le nombre abonnés à ma chaîne. Depi nou seleksyone l, e abòne ou gen yo ap parèt depi li depi ou pa seleksyone l, ou tout abòne ou gen yo p ap parèt lè moun monte sou chèn ou an. Lè w fin fè sa, epi ou peze anrejistre sa. Kòm mwen m te deja fè l deja, m pa bezwen fè l. Nou klike anrejistre pou ou kapab kache kantite abòne ou gen yo. Sa se dezyèm. Twazyèm bagay m pral montre nou pou nou kapab wè ki kantite è de vizyonaj nou genyen, ki kote nou ye avèk chèn nou an. Nou rete sou menm paj la la. N ap gade, n ap gade, ban m ba nou ti zoom. N ap gade agoch, n ap wè plizyè ikon. Plizyè ikon. N ap wè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nou ap wè 9 ikon agoch nan kwen. N ap wè 9 ikon. N ap klike sou uityèm lan. N ap klike sou uityèm lan, men li. Wè. Men li. Nou pral wè ki kantite è de vizyonaj nou gen. Chanèl pa m lan gen 190 è de vizyonaj. A di videyo m pibliye yo deja. M gen 1000. Wè la nou wè kijan sa parèt? Sa parèt 1080 abòne. Tandiske lòt bò a te gen 1090 abòne. Tèl sè ke gen 10 grenn abòne ki poko konfime pa YouTube. Sa ke lè li poko konfime, li poko, ou poko ka jwenn li la. Sa se twazyèm bagay. Katriyèm bagay mwen pral montre w. Katriyèm bagay se ke kijan pou w kapab kreye yon playlist. Kijan pou w kapab kreye yon playlist pou fè 4000 è. Mwen panse e sa yo mache ni 3 ni katriyèm lan mache. Kijan ou kapab fè 4000 è nou e YouTube mande nou an. Fòk nou kreye yon playlist. Kreye, lè nou kreye yon playlist, nou ka voye link la bay yon moun. Epi nou di moun nan ban nou yon playlist. Sa di lè li ban nou yon playlist, li kite videyo a pou li. Epi sa pèmèt ou kapab fè 4000 è. M pral montre nou. Ban m tounen nèt, m tounen nèt. M ap chache YouTube. M klike sou YouTube. Sa m soti sou Chrome lan. Sa sou YouTube m ap fè l. Sou YouTube m ap fè l. M ap konekte kont pa m lan. M panse videyo a trè enpòtan, trè enpòtan nou ka mete l an pratik fè yo. M panse l ap itil ou. M konekte pa chèn pa m lan, m klike sou ikon chèn nan. M klike sou votre chaîne. Me videyo, sa di se tout videyo m genyen sou e chèn nan. Sou videyo, sa se videyo m genyen sou chèn pa m lan deja. M ap klike sou ti ikon ou wè nan videyo a, wè. Li di w ajouter dans une playlist. Sa se, nou wè 3 bagay. Premye a ki se enregistrer dans la playlist à regarder. Sa se videyo ou regade yo, yo tout ap anrejistre la. Si w vle anrejistre yo, si w pa vle anrejistre yo, pou kreye yon playlist pou ou menm, pou videyo ou gen yo, w ap klike nan dezyèm nan ki se enregistrer dans une playlist. Ou klike sou li. Si l anrejistre, l ap di w l anrejistre. Si l poko anrejistre, l ap di w li poko anrejistre. Wè, li anrejistre. Videyo sa anrejistre nan playlist mwen ki se tout videyo rezo Netflix. E playlist sa, se mwen ki ekri l. Se mwen ki ekri l. Se ke e ou menm tou w ap ekri sa w bezwen an, ki non w ap ba playlist pa w la. Mwen m ba playlist pa m lan non sa, tout videyo rezo Netflix yo. Sa vle di depi w klike sou li, w ap jwenn tout videyo ke m genyen sou chèn nan ke m mete sou playlist la. Ou menm ki poko gen playlist, w ap klike e kote ki make nouvelle playlist la, w ap klike sou li, l ap mande pou kreye yon playlist, m klike sou li wè. Li mande pou mete yon non. M ap mete yon non. M ap mete Jezi. Piske se yon playlist w ap kreye pou kapab fè 4000 è, ou pa bezwen fè sa prive, w ap fè l piblik paske tout moun kapab wè l pou kapab jwenn 4000 è ke YouTube mande w la pi fasil. W ap klike la, nan ti bouton sa. Men li. Piblik, m mete l piblik pou tout moun ka wè. Epi, m fè kreye. Ou wè playlist sa deja kreye la, ou al wè m gen plizyè playlist. Pou m kapab ajoute yon videyo sou la, nan playlist sa, m ap klike, m ap chwazi videyo a, m ap mete la. M ap klike nan 3 ti pwen m wè adwat yo. Epi m fè enregistrer dans une playlist. M chwazi ki nan playlist m ap mete l. Wè, playlist m sot kreye a, wè, men li. Si m bezwen mete l ladan, m ap koche l. Piske m p ap mete l nan lòt la, m ap dekoche l nan lòt la. Epi m fè ok. M fè ok. Kòm mwen m p ap mete l, m retire l. M panse sa trè enpòtan. Tout videyo w fè, mete sou playlist la. Epi pataje l. Pataje l a tout lòt moun ou pou kapab e jwenn 4000 è. Enben, m pral montre w kijan pou fè, pou moun nan kapab fè pou l kite playlist la woule. Sa di pile tout videyo sou playlist ou genyen sou playlist la. Ou klike sou playlist, menm kote m te ye a. Wè. Wala konbyen playlist m gen. Men playlist m sot kreye a. Men playlist m sot kreye a. Wè, se yon sèl videyo li gen. E m ap fè l sou playlist ki make tout videyo rezo Netflix. M klike playlist la. Sou playlist la. Men tout videyo m gen sou playlist la. Li pa anpil. Li pa anpil. Lè n gade nou ap wè, lè n gade agoch n ap wè 3 ikon. Yon ki yon ba kwaze, yon ti flèch, yon ti kreyon. Yon ti kreyon. Enben, e si n klike sou ba kwaze a ki premye a, lè sa se yonn nan grenn videyo nou gen sou playlist la k ap jwe. Yonn nan grenn videyo nou gen sou playlist la k ap jwe. Si n klike sou dezyèm lan, ki se ti flèch la, Se pataje pou n ap pataje playlist nou genyen an la pral wè. M klike sou li, pral wè. Men tout kòman ou ka pataje, tout kote ou ka pataje playlist ou genyen an, wè. Ou ka pataje playlist ou tout kote sa yo pou ou kapab fè 4000 è pou moun kapab gade videyo yo pou ou kapab fè 4000 è pi fasil. Si w klike sou ti kreyon an, l ap mande w pou modifye playlist ou genyen an, wè. Li mande pou m modifye l, sa di la, m ka modifye l, chanje l, ekri nenpòt bagay e nan playlist mwen an. M fè retou. M pral montre nou kijan pou n lage playlist la woule, videyo ap pase yonn aprè lòt jis e nou kanpe, jis se nou kanpe oubyen entènèt nou fini ou di mwens m pa konn e oubyen telefòn nan dichaj men l ap ede nou fè 4000 è a pi fasil lè n lage videyo woule. Lè nou mande yon moun lage videyo woule pou nou, li ban nou yon playlist. Sa ap ede nou fasil pou nou fè 4000 è ke YouTube mande nou an. N ap klike sou e bouton wouj sa nou wè a. Nou klike sou bouton wouj la. Trè, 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 trè enpòtan pou moun ki gen chanèl YouTube yo. Wè, nou klike sou playlist la. Nou poze videyo a. Nou klike sou playlist la. Li monte konsa. Playlist la monte konsa. Wè la. Si w kite l jwe la, yon grenn videyo sa ap jwe. Lòt videyo wè anba a, l ap monte. Fò ou aktive playlist la pou l kapab jwe. W ap klike sou ti flèch ou wè adwat la. Anba, ki anba videyo a, medi. M ap met yon ti flèch pou nou. E lè w klike sou li. Ou klike sou li. Li parèt konsa. Lè li parèt konsa, li montre w tout videyo ou gen sou playlist la. Li montre w tout videyo ki nan playlist ou a. Donk gade agoch, w ap wè 3 siy. W ap wè 2 siy. W ap wè 2 siy, 2 ikon. W ap klike sou premye a, ki se ki kote ki ba w ti flèch ale retou a. Li ba w ti flèch yonn ale, yonn retou ki vin parèt yon ti kare a. W ap klike sou li, l ap vin chanje koulè. Vwala. Ou kite sou li. Depi w klike sou li, ou play videyo a. Ou play videyo a. Desann volim lan, li va deranje nou. Nou vin ak yon videyo pou ou menm ki gen chanèl. Ou play videyo a, videyo sa ap jwe. Lè videyo sa fin pase, dezyèm videyo ap pase jiska twazyèm lan, jis tout videyo gen an pase, epi apre l ap rekòmanse ankò. L ap rekòmanse jiskaske se ou ki fèmen e ki fèmen e telefòn nan oubyen m kapab di w se ou ki kanpe videyo k ap li a. M panse li trè enpòtan pou ou menm ki gen e chanèl YouTube. Pataje l avèk moun yo. Abòne mezanmi, abòne, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè. Di m ki videyo ou ta renmen fè pou ou tou. Di m ki videyo ou ta renmen fè paske e m gen anpil videyo pou m fè la. Men m pi renmen se lè se mwen k ap travay sou videyo. Lè m ap travay sou yon videyo yon moun mande pou m fè pou li. E senkyèm bagay, dènye bagay ke m ap montre nou. E se byen, ou ka toujou ap mete videyo, mete videyo ou wè ou kòmanse gen abòne, men se sa trè enpòtan pou YouTube tou. Lè ou mete yon minyati sou videyo ou gen yo, ou mete yon minyati ki byen reprezante, m panse e lè moun nan parèt sou YouTube, lè moun nan parèt sou YouTube, li annik voye je l, li wè minyati sa, li wè li wè sa k ekri a, li atire l al gade videyo w la. Li atire moun gade videyo w la pou l kapab jwenn sa ou bezwen an, sa w ap chache a. Mwen konseye w e mete minyati sou e videyo w ap mete sou chanèl ou yo. M pral montre w kijan pou kapab mete minyati sou videyo yo. Pou kapab mete minyati, w ap bezwen yon aplikasyon. W ap bezwen yon aplikasyon. M panse depi w gen chanèl YouTube, ou sipoze gen aplikasyon sa sou telefòn ou. Ou kapab mete minyati e li trè enpòtan tou. Li trè enpòtan, sitou lè w ap fè echanj abòne. E il sifi ke w fin fè echanj abòne a, pap ou kou al gade w ap wè si abòne a fèt, si l pa fèt, l ap monte otomatik ladan. M pral montre nou. Ebyen, li pa lòt ke se YouTube Studio. YouTube Studio. M panse, si w gen chanèl YouTube fò w genyen l. Si w poko genyen l, w ap monte sou Play Store ki sou telefòn ou an. W ap fè Play Store. Ou klike sou ti ba rechèch la, ti ba de rechèch la. Ou ekri YouTube. YouTube Studio. YouTube Studio. Ou kite l mache. Li monte kòm mwen menm mwen deja genyen l, ou kapab wè. Mwen deja gen YouTube Studio. Ki mande m mete ajou, m pa enstale l ankò. E ou menm ki poko genyen, w ap enstale l, w ap enstale l, m panse e trè enpòtan, enstale YouTube, e YouTube Studio sou telefòn ou. Lè w fin enstale l, L ap monte konsa, men li. Lè w gade adwat. Adwat. Men li. W ap klike sou li. L ap ouvè kon, non, se pa konsa l ap ouvè non, fò m ta va nèt li. L ap ouvè konsa, l ap ouvè, men l ap mande pou ajoute kont. Kòm mwen m te deja gen l deja, l ap mande pou ajoute kont ou gen YouTube sou li a. Paske ou ka gen plizyè kont sou telefòn ou, l ap mande pou ajoute l. Pou ajoute l ladan, pou ajoute l. Lè w fin ajoute l, l ap monte konsa. L ap monte konsa ak tout videyo, tout kòmantè, tout sa w gen yo. Pou w kapab fè sa, pou w kapab mete minyati a, w ap chache videyo w ap mete minyati sou li a. Pa egzanp, m ap pran videyo sa ki se tout sa w dwe konnen de WhatsApp. Ou klike sou videyo a. Ou fin klike sou videyo a, li monte konsa, w ap klike, w ap wè 3 ikon anlè adwat. W ap klike sou premye a, kote gen ti kreyon an. L ap monte konsa. W ap klike ankò a goch sou ti kreyon an. L ap monte konsa. Lè l monte konsa, kounye a li mande w pou chwazi e minyati w ap mete a. Li mande w pou chwazi minyati w ap mete a. W klike sou e minyati pèsonalize. Ou chwazi minyati ou te fè pou e chèn YouTube ou a. La pral ba w, l ap mennen w nan galeri telefòn ou an. L ap mennen w nan galeri telefòn ou an dirèk, wè. La, men minyati m te fè pou e videyo m sot klike sou li a. M klike sou minyati a m ap mete a. Wè, otomatik li monte. Kounye a m fè seleksyone anlè adwat, m fè seleksyone. M seleksyone minyati a. Epi m fè anrejistre. M panse videyo a enpòtan, yo te enpòtan. M ap vin ak yon lòt videyo pou nou. Kite yon kòmantè pou mwen, di ki videyo nou ta renmen m fè, ki videyo nou ta renmen m fè mezanmi. Men li, mete minyati a, minyati a sou videyo, ok. Wè l, otomatik li chanje. Dezyèm videyo a nou kapab wè. Tout sa w dwe konnen de WhatsApp. Petèt m panse sa trè enpòtan. Rezo Net Plus la pou nou. Rezo Net Plus la pou nou pou kapab ede nou. Pou kapab ede nou avèk chanèl YouTube nou, kapab ede nou avèk tout ti pwoblèm nou genyen. Si nou gen yon kesyon n ap poze, nou ka kite l anba nan kòmantè. Mezanmi, pataje videyo a pou lòt moun kapab jwenn li. M panse l ap itil moun lòt moun yo tou. Fè moun yo plezi, fè yo jwenn videyo a, fè yo jwenn yo. Paske YouTube bay yon pakèt avantaj. Se yonn nan nou pou ki ede lòt, yonn pou ki ede lòt pou nou kapab jwenn avantaj sa yo, pou nou benefisye avantaj YouTube bay la. Mèsi pou yon lòt videyo. A la pwochèn!